Purchase your track today. Yo, sa son true story, true story my nigga. So, se istwa vrè, yon istwa ki reyèl. You know? Itoudi, I'm there. Yenga! Sample. Nego. Se istwa yon jèn gason ki ret bò lakay mwen. Li te leve, li pa t fòse, li jwenn tout sa l bezwen. Gen de patnè k chèche konnen l pou yo ka jwenn bout li. Konsa vrèman yo deside detounen l sou wout li. Se istwa yon jèn gason ki ret bò lakay mwen. Li te leve, li pa t fòse, li jwenn tout sa l bezwen. Gen de patnè k chèche konnen l pou yo ka jwenn bout li. Konsa vrèman yo deside detounen l sou wout li. Istwa sa vrè, son true story, li pa imajinè. Li fè m aprann pou nenpòt thing ti nèg ka rayi nèg. Pou m kòmanse, pou mwen pa tris, so kite m bwè de byè. E konsa tou m gentan konnen genyen moun ki p ap kyè. Se yon gason ki te ret bò lakay mwen. Li fèt tou bon, li te jwenn tout sa l bezwen. Sou katye a, tout fanm te chèche gen lyen l. Fanm yo pa t ret sou nèg ki pa t sou anyen. Se istwa yon jèn gason ki ret bò lakay mwen. Li te leve, li pa t fòse, li jwenn tout sa l bezwen. Gen de patnè k chèche konnen l pou yo ka jwenn bout li. Konsa vrèman yo deside detounen l sou wout li. Se istwa yon jèn gason ki ret bò lakay mwen. Li te leve, li pa t fòse, li jwenn tout sa l bezwen. Gen de patnè k chèche konnen l pou yo ka jwenn bout li. Konsa vrèman yo deside detounen l sou wout li. Yow, li te fèt nan yon fanmi ere. Konsa tou li te vin eritye. Sa te ekri pou li pa t malere. Si l fèt tou bon paske l te merite l. Li te viv byen, viv alèz e li pa t enpoze l. Li pa t frekan, li te saj, tout moun li respekte. Men patnè yo pa t wè sa misye yo vle tiye. Ki di vrèman yo deside pou yo elimine l. Yo pa t gen lòt chwa, yo pran direksyon kay Gangan. Yo vle detwi vi l sou pretèks ke se nan sida. Gangan di yo wi, atè a pou n mete lajan. Yo kòmanse travay, non misye y ap di orevwa. E konsa vrèman misye rive pèdi lavi l. Fanmi l ap kriye, yo te bezwen konn sa k fè sa. Yo pran lari tou pou yo kapab antre lavil. Tout kote y ale, yo tout kwè ke se nan sida. Se istwa yon jèn gason ki ret bò lakay mwen. Li te leve, li pa t fòse, li jwenn tout sa l bezwen. Gen de patnè k chèche konnen l pou yo ka jwenn bout li. Konsa vrèman yo deside detounen l sou wout li. Se istwa yon jèn gason ki ret bò lakay mwen. Li te leve, li pa t fòse, li jwenn tout sa l bezwen. Gen de patnè k chèche konnen l pou yo ka jwenn bout li. Konsa vrèman yo deside detounen l sou wout li. Damn, yo tiye l paske l te posede. Paske tout fanm te ret sou li. Men èske yo benefisye richès yo? Èske yo rive bon sou medam yo? Non. Ebyen se yon fason pou m di w chak moun gen yon mòd de vi. Se pa li menm ki fè w pa menm jan avè l. Si yon bagay pa fèt pou ou, ou mèt fè san sot nan wòch, li p ap janm pou ou. M rive la, m al travay. L ap avanse sou mwen la, ou konnen m pa ka pa travay. Epi tou, ti tan sa m fè la se rès tan an. Lè m poko rive nan men rès tan se pale m pral pale avè w la, m gen de bagay m panse. M gen de èv ke m ap panse a sa kache pou m ka pale avè w, m gen de tan nou pa pale. Wi. E paske Labib la, li menm Labib se konsa l pale an parabòl, epi ki vin sòti verite. Paske prezans mwen sifi pou m ba w garanti ke m genyen pou ou. Are you all my personal dreams? E m pozitif pou m ba w garanti ke m genyen pou ou. Ok. M ap tande w. Pou m byen di w jounen jodi an la, ou konnen nou pa gen manman, nou pa gen papa. Pa vre? Nou pa gen sè. Nou de, nou de pitit gason. Mwen, mwen parab. Bèl ti nen w file w. Bèl bagay. M santi m gen yon moun nan men m. E nou poko fòme yon fwaye. Men an mwen menm, m gen pou nou fonde yon fwaye. Fwaye sa nou gen pou nou fonde a, gen 3 mo enpòtan, 3 mo kle m ap bezwen nan fwaye a. Ki se renmen, frè epi zanmitay. Se sè m, m se sè w, ou se frè m, m se frè w, ou se zanmi m, m se zanmi w, ou se papa m, m se papa w. Jounen jodi a, m plis konnen pase sa w panse. Paske m gran pase w. Sa w wè m ap fè la, travay sa m ap fè a la. E pa paske m gen pwoblèm pou li. Men fò m fè l, kòm se libète. Manman m, papa m, mouri kite tout bagay pou nou viv, tout byen, bagay pou nou fè kòb nou. E ou menm ou lekòl, pou mwen menm wi, se sèl sa m konnen w ap okipe. 3 mo sa yo, 3 vrèman mo. San 3 mo sa yo, nou pa ka kòmsi fonde fwaye a. Pou menm son fi ke m renmen anpil, anpil. Pou n ap pase mo boulvèse lespri m. E l te lè l te tan pou l rantre nan lespri m. Anpil. Yon moun tankou w. Bèl bagay. Bèl bagay. Dyab. Dyab. M tande tout sa w di yo. M konprann. Men. Ouvè ne bèl, pran manje, manje, bwè, pou pa fatige, pou pa grangou, pou pa di se pwoblèm sa yo, pwoblèm sa yo gen pou demontre ke w gen pwoblèm mantal. Men, m gon bagay k ap domine m anpil. M sispèk ou gon lòt panse nan tèt ou. Lòt panse a ou pa di m, m poko wè l. Sanble w gen mennaj wi frè m. Oh frè. Ah monchè frè m, ou pa ka kache, m se papa w kounye a wè. Si w kache m, ou gentan pa fè m konfyans, ou dekouraje m nan sa m santi m vle avè w la. E si w te pi piti pase m, se m t ap abòde w, mete w dòmi sou mwen, epi apre m t al mete w kouche, ou pa t sonje ni manman m ni papa m. Non frè m, m poko, m poko, m poko pase bagay konsa. M ap kontinye al lekòl la pou devan. M pa konn, m pa di pou pi devan, men pou kounya, m poko nan mennaj. Ou kwè sa? M pa nan mennaj men. Men, gason kounye a yo si tèlman blofè. Toujou ap ba fi manti, pwomèt yo yon pakèt bagay. Di y ap ba yo, epoutan se manti y ap bay. Men ou kwè sa w ap di m yo, yon lè w p ap twonpe m. Cheri, ban m di w. Ou se tout pou mwen. Ou se vi m. Mwen se doktè kè w. Mwen t kwè nan mwen, fè m konfyans. Ou kwè sa? M pa nan mennaj men. M konnen se filozòf ou ye. Depi. Ou pral bat pou ban m kou filozofi. Men monchè, depi w nan mennaj kounye a frè, ou pap ka nan etidye sa m ta etidye a, m gen de bagay m pral febli nan yo, epi m plis kwè nan etid mwen nan renmen, paske depi w nan renmen gen de bagay ou pral fokis sou yo, ou pral fokis sou mennaj ou. M ta swete sa, men pinga aprè. Se pa, sa pa etonan non fò genyen, paske nou pa gen sè, nou pa gen manman. Men bat si w sansib pou mwen menm ki gran frè w, se yon fi w ap ban mwen ki pou sè m. Mwen m panse frè, mwen panse ou ta pral di m konsa, mwen m panse ou ta pral di ou gon mennaj ou ta pral vin avè l anndan kay la pou Mwen menm? Se sa m panse ou ta pral di. Enben, enben ok. Se sa k fè m panse pase plis sa w konnen. Si m vin avè l la, mwen lè m pa la si m vin m wè w gen yonn la tou. Tèlman renmen w. M pa wè kiyès nan lemond antye m te ka mete anfas ou. M pa wè non. Ou kwè sa Aprè ou menm wi. Ou kwè sa baby? M kwè sa. Enben, si w renmen m jan m renmen w lan, ou pa konn nou fè match nou. Se vre. Ou se kè m. M tèlman renmen w, m tèlman apresye w. Men m pa ta vle yon jou cheri pou w ap twonpe m, pou m pa soti wont devan Non cheri, ou pa pran. Mwen pwomèt ou baby, mwen pwomèt ou sa. Ou p ap pase. Se vre? Ou p ap pase wont cheri. E si yon jou ta fè m pase wont? P ap gen bagay konsa cheri. Fè m konfyans. M pa ka di w anyen. Non men kay la se kay kay nou li ye. Ou wè sa m ap di w la, ou wè, ou wè, ou wè, ou bay, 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 mwen, m ap pale avè w, m ap pale avè w pou w konprann mwen, ou wè kote w ale, w al mete m nan twou ankò. Non monchè frè. E lekòl ou a bon, lè m vin avèk yon fi la konnya, e lekòl ou a konnya, pou fè manje ba ou, m pa konn santiman fi sa, pou prepare rad lekòl pou ou, m pa konn santiman fi sa, m pa konn kòman l ap sèvi avè w anndan, ou ka mal vire w, nan jan ke l ap jennen w anndan, e gen fi k regadan. Fò se mwen m ta sipoze moun sa chita ki di m ta fè santiman l, pou m ta ba l tout detay ki gen. Kon a ou menm ou pral nan fache andedan, ou pral pa vle etidye, ou pral vle al etidye deyò, kon w antre al nan soti al etidye deyò, ou nan lari w ap al ou pral nan etidye sou plas, m pèdi w. Kon a mwen m pral tankou son bwa 100 parèy. Fè m konfyans. Mwen leve w kè, mwen leve w tout mwen menm cheri. Pa gen pwoblèm. Paske m renmen w. Enben. Dakò, manmi. Kenbe pwomès ou. Dakò, manmi. Bèl tach wi, manmi. Bèl bagay. Bèl bagay. Pa gen malè. Mèsi anpil, cheri. Ou konnen se nou k ka fè l. Aprè nou menm, pa gen lòt. Pa gen lòt. Le manguier, nou te rankontre. Nou pale anpil bèl koze. Nou vini abitye. Ti randevou gentan kase pou nou kwaze. Ki moun m ap rele? M pa di non, fò m gen yon fi. Men fi sa ki jan de fi l ap ye, èske se Bondye k ap voye l ban nou? M plis swete wè sa m panse a, m konnen sa m panse a, m konnen sa, m konnen sa wi. W ap ban m yon fi anvan ke m ba w yon fi. Men sèlman, sèlman, sèlman. Sa k ap fèt bby? Se ou se yon ti fanm ki trè bèl, ki trè joli. Men, jan w bèl la, tout nèg ta vle nan plas m ye a. Ou tande? Èske w pa ta fè step sa? Non. E pwofesè w ye. Pran, achte yon krè davans, yon tablo, pou fè lekòl fi sa anvan w vin avè l anndan kay la, paske m p ap kite w al viv deyò. Kite m, fi sa ta sipoze la, mwen menm ki fè leson avèk fi sa pi konprann men, menm jan avèk ti sè m ke m te gen, si l pa ka konsa, se nan lari a w ap prale, w ap mache avè elèv yo, paske yo fè m konnen lè w al lekòl, ou gen de tou w ap fè, agoch adwat. Tèleka, lè m rive m pral travay. Fè tout sa posib, fè manje, Bondye, kay la prepare, fè manje. Yo men, gen la, gen kay men, gen otèl men. Ou kanpe nan lari a w ap gou avè tifi a nan lari a. Antre nan kay pito men. Lè w kanpe nan lari a, abitid ou ba li nan lari a, se li l ap pran men. Antre nan kay pito men. Sa k ap pran la patnè? Ou jalou k ap pote w la? M pa ko ko menm ko bose menm w ap vin rantre nan relasyon m. On jalou k ap pote w la? E, m konn sa m pral fè pou ou wi, pou w pa twò jennen m, m pral mete yon bòn anndan. M pral mete yon bòn anndan, ban m ale, lè m rive m al travay, lè m vini pita, n a pale sou sa. Ou tande? E fè manje pou manje. Benyen. Sèl sa pou fè pou mwen, m gon bagay k ap tonbe la pou nou wi. Yon zanmi m k ap voye l pou mwen. Men l ap tonbe lè telefòn nan sone, l ap di w kiyès, misye rele Altès. Epi al resevwa l pou mwen. Al resevwa l, w ap jwenn, w ap anndan pakin nan pran moto oubyen pran machin. Ban m ale, wa rele m lè m rive m pa ka san kote. Lè m vini pita voye fè bòn nan pou m konnen ke ki jan de moun pral pran met anndan pou m ka pou sè pou ede w pou mwen nan afè sa. Ok bòn chans. M pap twò rete jodi a, jodi a se yon m panse ka gen yon ti konje, m pap fè tout jounen an non. M pa konn kilè m ap vini dirèk men se lè w pa panse. Tande fè sa wi. On jalou k ap pote w la? Ah, on konsèy m pote pou ou, konsa w reponn mwen menm. Yo efase w la menm. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Sèl bagay lè yo pran l nan men w, wa kriye. Wa mache kriye lè yo pran l nan men w. Efase w la papa. Shit. Bebe. Misye gentan gate sanm la wi. Mwen prale la. Imajinè li fè m aprann pou nenpòt yn ti nèg ka rayi nèg. Pou m kòmanse pou mwen pa tris so kite m bwè de byè. E konsa tou m gentan konnen genyen moun ki pap kyè. Se yon gason ki te ret bò lakay mwen. Li fèt tou bon li te jwenn tout sa l bezwen. Sou katye a tout fanm te chache gen lyen. Kisa frè pase? Frè pase de mennaj. Yenga. Se istwa yon jèn gason ki ret bò lakay mwen. Li te leve, li pa t fòse, li jwenn tout sa l bezwen. Gen de patnè k chèche konnen l pou yo ka jwenn bout li. Konsa vrèman yo deside detounen l sou wout li. Se istwa yon jèn gason ki ret bò lakay mwen. Li te leve, li pa t fòse, li jwenn tout sa l bezwen. Gen de patnè k chèche konnen l pou yo ka jwenn bout li. Konsa vrèman yo deside detounen l sou wout li. Istwa sa. Mesye, sa manzè panse mesye? Manzè wè mwen menm k ap eksprime m tout santiman m pou li. Pou li menm li panse se renmen m renmen l vre. Pou fòs manje ki genyen e pou jan m konnen m ka manje mesye. Yon vyè fanm mesye, fanm nan m tou pa renmen fanm nan, m di l m ka defè tè a kwaze ap latè a pou li, l kwè nan mwen. Yon vye fanm lèd pase l, m pa konnen ki diferans ant fanm nan ak boul mikwòb non. Pou fanm nan konnen l ka pa wi kwè nan mwen menm vre mesye. Ala manzè, manzè ta pri, li p ap 6 nan 12 la. Bro, sa k ap fèt la gason m? Trè byen. Ou la? Wi, w ap mache? A, ou konnen, nèg nan lari a ap mache gason. Ok, ok. Wi, nèg ap mache. Se, a, ou wè gason, m wè yon pwoblèm pou ou gason. Se vre? Men m pa gen, ki vle di, m pa oungan, men m wè w gen yon pwoblèm gason. Èske m ka di w li? Bèl bebe la. Cheri, silvouplè, m pale w mwen. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm. Ou anfòm? Wi, non, ou vrèman anfòm. Ay, ay, ay. Nan zòn nan w rete, silvouplè? Ah wi, nan zòn nan m abite. Vin nou fè yon ti kanpe la. Ban m yon ti pèmisyon, silvouplè. Yon bèl semèn. Ou wè la, gason, m wè ou jèn, ou pa ka manyen kòb. Ou pa gen posiblite, ou pa ka manyen kòb. Lè fini ankò, gason, m wè w menm yon madanm ou pap ka genyen. Se vre? Non. Ou wè lavi a difisil. Ou tande byen? Nan zòn nan la menm ou abite? Ah, m nan zòn nan m abite. Ben, mèsi Bondye dèske m twouve m nan zòn nan la m te ka rankontre w. E ou menm? M pa konn wè w nan zòn nan. Non, pou la premyè fwa, men se Bondye ki voye m, lide m ki rete konsa, kite m konsa mache, epi pandan m ap mache m tonbe sou mwen. Ah bon? Epi se yon zanj m vin tonbe. Waw, tèt chaje. Waw, waw, waw. E kòman m ka ede w? Bon. Anfen, avan sa, mwen m se Guido San Rakin. Non pa m se Stacy. Waw, Stacy! Lavi a difisil pou ou. Ou wè, menm ata zanmi ke ou genyen, tout zanmi ba w do. Ou wè, gen zanmi ou rive ou wè k ap fè yon seri de bagay, ou ale pou ou ba yo konsèy. Enben, konsèy yo vin devini mal pou ou. Ou konprann? Sa fè, monchè, ou pa gen chans sou ou menm. Gen anpil pwoblèm. Ou wè la, chache regle koze w tande gason. Ou wè mwen menm k ap di w sa, m pa ougan. Men depi yon moun soti yon kote m nan wout, m wè l nan wout, m deja wè li gen tèl pwoblèm. Stacy! Wi, Stacy. Manman w te ba w non sa oubyen papa w? Tou lè de. E kòmsi yo te konn, yo te, pandan w te nan vant lan yo te wè w wi, tèlman non atire ansanm avè w wi. Wi, mèsi. Waw, trè bèl anpil, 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 anpil. Mèsi. Alò, eskize m, m pa konn si sa ap deranje w, m ta vle fè yon ti kominikasyon, yon ti dyalòg ansanm avè w, m pa konn si sa ap deranje w non, eskize m silvouplè. Bon, sa depan, paske, bon, se pa yon abitid non, men pafwa zòrèy la la pou l tande. Enpòtan, enpòtan. Mwen, m deja wè men yon sèl bagay m swete w chache mwayen regle pwoblèm ou. E si w ta renmen regle pwoblèm ou tou, ou gen dwa chache wè avè m. E pa oungan m ye non, men m ka fè sa pou ou. Mwen tande tout sa w di. Ou tande m? Ou kwè nan sa m di w la wi? M tande, m tande. Enben, m pa gen pwoblèm. La ki vle di, e nan wout m ye la, la m pa gen pwoblèm. Ok, jodi a li pa posib, ok. Kòm mwen ba w nimewo telefòn mwen, ok, n a pale, ok. Epi, n a gentan planifye sa, sa w panse? Nou pa gen pwoblèm sa, paske m son bagay m swaf anpil. Anpil. Talè, pandan w wè m nan la, ou te gentan swaf li? Waw! Se kòmsi. Ou te gentan swaf li, men se pa pandan w wè m nan non. Ekoute m cheri. Se kòmsi pandan m dòmi m wè se tèl direksyon pou mwen, tèl direksyon pou mwen, epi nan dòmi an m kòmsi m gentan wè m pral rankontre avèk yon zanmi. Se vre? Jan m wè la, ou genlè se yon moun ki konn priye anpil, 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 e ki kwè nan Bondye. Jan m wè w ap pale a la. M gen kwayans nan Bondye anpil. E m kwè rèv mwen ap reyalize kanmenm. Men ok, pa gen pwoblèm, w a chache wè avè m. Tande? Mesye, kèk vye bòkò, on vye bòkò sal malfektè wi bezwen fè kòb sou mwen. Mesye. Pase m pa, m pa a tout moun m te ka konpare w, sof manman marye ansanm avèk ou. M te ka met anfas ou sèlman. Wi, sa bon. blòf sa. E pa blòf, cheri. M pa yon blofè. M pa yon blofè. Ou poko pale avèk ou, mon mari. Tèlman bèl, tèlman joli. Wi. Ebyen, m pa manman. M se Stacy. Stacy. Stacy, manman Mari. Stacy. M pa manman Mari. Ou konn sa m ou konn sa m pral fè pou ou aswè a, cheri? Non, m pa konnen. M pral dòmi, m pral fè yon ti kòkòt an pafime mete anba zòrye m epi sa m ka rete. Waw. Ebyen, m ale wi. Dakò, mèsi anpil. Ou konn bay blag ou menm. Oh, m ap rele w tande. Ebyen, ok, dakò. Dakò, cheri. Dakò. Dakò, dakò. Shit, mesye. Wap gen yon kanmenm tande. Bèl timoun, m pale w silvouplè. You know, Itoudi, I'm there. Yega.